Ya, mesye. Jan Sen Lwi Gonzag rèd, m tonbe Sen Lwi Gonzag, man. Mele, men. Jan w di lekòl sa gen kamera. God, man. Se fè m gen nòt mwen la, papa. Ban m pwofite etidye, papa. Oh, Bato chita atè a la. Ban m rive kot misye m konn sa l genyen. Yo, sa k pase w la, man? Gade yon nèg ki pral nan egzamen. Ah. Yo, sa w genyen, man? Gade mesye. Gade yon nèg m panse a nòt li nan men l ap etidye, epi se kleren nan men l, man. Etidye m ap etidye la, pa. Nòt mwen m ap etidye la. Sou kontan sou la, man. Wi, sou m te sou. Kote mesye, yo, an palan de sa, man, gen bòn nouvèl pou ou. Sa k pase? Kanado m tonbe, wi, man. Ki w tonbe? Kanado, man. Kanado? Wi, man. Ah, ou pase. Sa k fè sa, man? Epi an lè w pase, monchè. Di m la. E ou menm, man? Yo, kote w tonbe, man? Mwen? Yeah. Si m di w kote m tonbe, ou p ap kwè m. Kòman sa? Non, ou p ap kwè si m di w kote m tonbe. Kòman, kote w tonbe, man? Ou vle m di w kote m tonbe? Wi, man. Matisan m tonbe. Matisan, wi? Sezi bagay sa, lè m ap gade fout la, mwen Matisan m tonbe. Matisan, wi? Wi. M ap vini, man. Sa k pase? Bon, kite m pou kò m, sa w fè la? Oh, e pa Matisan w tonbe, man? Wi. Ah, men, m pral pran pri sèkèy. Baba!